Èske w konnen videyo BIC te fèk rele Amèn Alelouya a gen anpil mansonj ki mare avèk verite? Ou pa t konn sa? Yo pa gen tan pou eksplike w e fòk ou konn mizik e fòk ou konn pawòl Bondye pou w kapab rive konpwann travay pwofesyonèl sa BIC fè a. Mizik la rele Amèn Alelouya. Atis ki chante l lan rele BIC Tizon Dife. Ben jodi an se sa nou vin eksplike w nan videyo an, pale w enpe de mizik sa ke jèn atis ayisyen ki chaje talan fè ki rele Amèn Alelouya. Si w gentan renmen ide a pa bliye ban nou yon like, pataje videyo an met pou n kapab kontinye pote tout rès videyo pou ou. N ap pran ti poz lejèman, n ap tounen touswit. Mèsi chak frè, chak sè, chak nouvo avèk ansyen abòne ki pèmèt chanèl Apot Jean Apoka a kapab kontinye ap fè chemen, ap fè wout li. Pou siksè ke ou pèmèt nou kapab agrandi, ke Sentespri Bondye kapab kontinye fè wout nan lavi w. Prensipal sijè nou jodi an se pou n vin pale w, eksplike w ti kal de mizik sa ki rele Amèn Alelouya de BIC Tizon Dife. Se yon tèks ki sitèlman bèl, se yon tèks ki sitèlman gen yon mesaj biblik ladan, e konsa tou gen anpil kote Tizon Dife oubyen BIC fè yon maryaj manti avèk verite. Men fòk ou konn Labib pou w kapab konpwann e konpare tèks yo. Gen kote nan mizik lan BIC di, Bondye pa gen pwoblèm avèk richès wa Salomon, e Bondye pa gen pwoblèm avèk yon kretyen ki rich. Men sa pral depan kijan kretyen an rich. E s on bèl bagay paske Dye pa t gen pwoblèm avèk richès wa Salomon. Salomon, nou konnen s on te pi rich kòm twazyèm wa nan peyi Izrayèl ki se pitit David. Epi, Tizon Dife gen yon lòt bagay li pral di, pandan m pral kite w, m pral fè w viv pi plis de videyo an wi, kote l di konsa, Bondye mande pou nou renmen ènmi nou yo e sou ki baz nou rayi Satan? Se yon vèsè ki trè pwofon e anpil moun mal pou konpwann. Lè Dye di, Aime ton prochain comme toi-même. Li di renmen lènmi w lan menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Men, Satan pa yon moun. Satan s on espri. S on espri ki abite nan yon moun pou fè l fè sa k pa bon. Brèf, ann antre touswit nan videyo a. E m vle w pran san w pran tan w gade videyo a pou w pa pèdi yon vigil ladan. Epi espas kòmantè a lib pou ou, pou w kapab ban m pwen avi pa w. Bòn ekout.